Hi there! Today, in this lesson, I am more than happy to be here. I'm going to teach you how to greet people. To greet people, there are two ways. One way is informal, the another way is formal. We use informal way to greet someone you know, someone you have relationship with, maybe your friends, your coworkers, your classmates, members of family, etc. We use formal way to greet someone you don't know, someone you have a lot of respect to, maybe a prime minister, a president, a principal, etc. Jodi a, se yon plezi pou mwen, kote m pral ansenye nou nan leson sa a, kòman nou kapab salye yon moun. Pou nou salye yon moun, genyen de fason. Fason fòmèl e fason enfòmèl. Nou itilize fason enfòmèl la pou nou salye yon moun ki zanmi nou, yon moun nou gen relasyon ansanm avè l, kamarad de klas nou, koyekipye travay nou, yon manm fanmi nou. E nou itilize fòm fòmèl la pou nou salye yon moun ke nou pa rekonèt, yon moun nou gen anpil respè pou li. Pa egzanp, yon prezidan, yon minis, yon direktè, eksetera. Now, let's go to the informal greetings. Informal greetings. Hi. Hello. Hello. Hi. Hey. Hey. Ameriken itilize fòm salitasyon sa yo trè senp. Li gen dwa pase nan lari a la, li lonje men l, Hey! Hi! Salut! Bonjour! Se konsa l kapab itilize l. Nou menm tou, n ap pran menm fòm nan. Ann kontinye. Ameriken kapab salye w tou pou l di w, Hey! What is going on? Li kapab di, What's up? What is happening? Fòm salitasyon sa yo yo menm, yo menm. Se kòmsi ou t ap pale kreyòl pandan w ap di, Sa k pase? Kòman w ap bouje? Sa k regle? Kòman bagay yo ye? Se nan sans sa, an anglè w ap reponn, I am chilling. Ou kapab di I am chilling oubyen w di I am okay, I am good, I am great, I am bad, I am so so. Lè w di I am bad, I am so so, lè sa a, se kòmsi bagay yo pa twò mache byen. Kousi kousa, klopi klopan. Ann ale. Ameriken kapab di ankò, Hi man! Salut mesye! Hi guys! Salut les gars! Hi girls! Salut les filles! Hi Bob! Salut Bob! Se konsa Ameriken li menm li kapab itilize. Kounye a, gen lòt fason yo kapab di toujou. Ameriken kapab di w, How is it going? How is life for you? Lè Ameriken an di How is it going? How is life for you? Se menm sans lan yo ye. De fraz sa yo, yo se menm sans, ou ka itilize yo. Ann al gade kòman ou kapab reponn. Ou kapab di, It is good. It is bad. It is okay. It is pretty good. It is so-so. Ebyen, lè ou reponn konsa, se yon fason trè nòmal. Ou kapab di, E ou menm, kòman sa ye pou ou tou? Moun nan li menm, li pral di w kòman sa ye. Se nan optik sa, nou moutre w kòman ou kapab salye yon moun enfòmèl. E pa sèlman sa yo ki genyen pou salye yon moun enfòmèl. Genyen plis toujou, ou menm, ou pral fè rechèch, w ap pran chemen sa ke nou moutre w la pou kontinye ansanm avè yo, pou kapab afranchi pou pale anglè a. Now, let's go to the formal greetings. Formal greetings. Good morning, good afternoon, good evening. Ameriken itilize fòm salitasyon sa yo pou n kapab salye yon moun nan pandan yon jounen. Li kapab di w good morning, good afternoon, good evening. Lè l di w good morning, lè sa se nan maten. Lè l di good afternoon, se nan aprèmidi. Lè l di good evening, lè sa se nan lè rive 5 è. Li p ap di w good afternoon, l ap di w good evening. Konsa tou, Ameriken kapab di w hello, ki vle di bonjou. Li pa etonan, li kapab di w hello. Oke? Ann kontinye. Ameriken kapab di, Good morning, sir. Good afternoon, sir. Good evening, sir. Good morning, mister. Good afternoon, mister. Good evening, mister. Ok. La nou wè sir, mister, miss, missis, ma'am, madam. Ameriken itilize sir pou yon moun ke l pa konnen, yon gason. Li itilize mister pou yon moun ki marye e yon moun li gen anpil respè pou li. Li itilize miss pou yon demwazèl. Li itilize missis pou yon madam marye e yon madam li gen anpil respè pou li. Lè l di ma'am, se manmi. Lè l di madam, li rete madam. Ann kontinye. Ameriken kapab di, How are you? How are you doing? Lè l di, How are you? How are you doing? Lè sa li di w, sa k pase? Si l t ap pale franse, ou kapab di, Comment ça va? Se nan kontèks sa. Lè sa ou menm ou kapab reponn pou di, I am fine, thank you. I am great. I am okay. I am very well. I am really good. I am not so bad. I am extremely good. I am good. I am alright. I am doing well. Se nan kontèks sa li kapab itilize tip de salitasyon sa yo. Ou menm tou, si toutfwa ou pa ta byen, gen fason w kapab reponn. Ann al gade. Si w pa byen, w ap di, I am not good. I am not really good. Se pa de fason sa w kapab di pou w pa byen. Ebyen ou kapab pran negasyon an pou mete devan tout sa w sot di ou byen yo. Pa egzanp, ou kapab di, I am not great. I am not okay. I am not well. Or I am not very well. Oke? Se nan tout sans sa yo, li kapab itilize salitasyon an pou l di li pa byen, oubyen bagay yo pa mache byen pou li. Se nan kontèks sa, ou menm ou kapab kontinye pou itilize tout sa yo nou sot di lè ou menm ou santi ou byen. Ann al gade. Ameriken an, lè l fin salye w, ou di l ou byen oubyen ou pa byen, lè sa ou menm ou kapab di l, And you? Pa egzanp, si l di, How are you? Oubyen How are you doing? Ebyen, depi m fin di I am great, lè sa, m ka di And you? Oubyen m di How about you? Oubyen m kapab di What about you? E ou menm? Lè sa, li pral di w kòman sa ye pou li. De manyè saj, si moun nan mande w kòman w ye, li fin salye w, ou menm tou fò w mande l e li menm? Lè sa pou l kapab di w kòman sa ye pou li tou. Ann kontinye. Ok, lè n ap separe, ou kapab di moun nan, I will see you soon. See you later. Take care. Ok? Lè w di I will see you soon, lè sa se nan yon espas de tan ou pa konn ki konbyen tan ou pral fè anvan w wè moun nan. Lè sa ou ka di I will see you soon. Men lè w di konsa see you later, lè sa se yon zanmi w, yon moun w abitye ansanm avè l, li ka yon inèdtan, yon dezèdtan, nan yon tan ki pa twò long w ap separe ansanm avè l oubyen w ap rewè l ankò. Lè sa ou kapab di l see you later. Lè w di l take care, lè sa ou di l pran swen tèt li. Ok, pran swen tèt ou. Epi babay, se nan kontèks sa. Se pa sèlman sa yo ou kapab itilize pou salye yon moun de manyè fòmèl. Gen lòt toujou, gen plis toujou. Men w ap fè rechèch pou kapab konplete, pou kapab rive pale angle a. M vrèman kontan pou m te kapab ansenye w kòman pou salye yon moun. Kounye a m kwè kèlkeswa moun ou rankontre sou wout ou, w ap ka salye l. Thank you very much for watching this video. Like, share, subscribe. See you next time. Bye bye.